n ap di pèp ayisyen an leve kanpe. Pèp ayisyen an l ap swiv, l ap pran nòt. Nan moman sa a, nou pa ka tounen nan sa k te pase nan sa m sot di la yo. Plizyè gouvènman tonbe, akò, moun monte, moun koupe gato. Nou ki sa n mande? M sot site la yo pou ou e peyi a pran nòt. Èske w estime Ariel Henry ka rezoud oubyen kapab fè sa w ap pale la yo, sa w mande l pou l fè la yo? Donk si l ka fè yo, nou na pa bezwen d'un accord. Èske w estime l kapab fè yo li menm? Radio Mega. Li two to, li two to Romanes. Kisa nou di? Ariel Henry pa gon chèk an blan nan men l. Ariel Henry pou peyi an. Romanes, lefè ke nou nan yon sitiyasyon de tatònman, jodi an nou pa gen yon kad legal kòm referans, se yon sitiyasyon ki mande anpil sajès e pridans. Ou wè sa nou fè pitit Desalin? Jiskaprezan, nou poko gwonde. Sa nou fè nou menm? Nou di, etandone ke nou bay kondisyon nou, e m vle repete yo pou ou, pa rapò sa k pase nan plizyè gouvènman k tonbe, aprè sa yon pakèt akò, men kote l lage nou. Nou kisa nou di? Nou pa pral antre ni nan akò Ariel, ni nan akò sosyete sivil, ni nan akò palman. Nou gen angajman avèk peyi an nou pitit Desalin, nou mande 1 al rezoud pwoblèm moun gen ki gen nan gran sid peyi an. Poukisa nou mande al rezoud pwoblèm ki gen nan gran sid peyi a Romanes? Ban m di w poukisa. Lè gen enstabilite politik, lè gen biznis ki kraze sektè prive an, lè gen biznis ki brile, yo ba yo lajan, leta ba yo franchiz, leta ba yo ona, leta ba yo chèk, leta ba yo lajan likid, e pifò nan yo pa peye taks e yo pa peye dèt. Jodi an, gen 3 depatman ki kraze, moun klas mwayèn o nivo gran sid peyi an, yo gen biznis yo ki kraze, radyo yo kraze, televizyon yo kraze, otèl yo kraze, lekòl yo kraze, legliz yo kraze, jaden peyizan disparèt, kay kraze, jodi a gran sid lan ajenou. Men, jodi an, si Ariel ka rezoud pwoblèm sa yo, mezanmi, yo pa anpil non moun ki viktim yo, apeprè 200 mil fanmi. Si ti dlo, ti manje, ti prela, ti tant, sa se travay ONG, menm si pwoteksyon sivil ap prezan. Nan ka sa a, Romanes, si Ariel ka ban nou sa n rele rezoud pwoblèm gran sid peyi an, si ka ban nou yon sekirite, si l ka ban nou yon CEP pou sa n rele refòmate CEP ki la, si l ka rezoud pwoblèm kat elektoral yo, si l ka stabilize peyi an e si l ka konbat kòripsyon, m ba w garanti n ap di adelante. Men, si nou estime ke li plonje nan enterè gwo moun yo, nan enterè entènasyonal lan, li pa gon kapasite pou l pale avèk sa n rele entènasyonal la kòm vrè Ayisyen, ebyen nou pitit Desalin, nou pa pral nan siyen akò non. N ap fè yon apèl a peyi an pou n di yo leve kanpe, kafe a gen ma. Mentnan, èske w panse jisteman jan Moïse Jean Charles ap pale la a, se di l vle di tèt li ke si y al nan yon akò, se yon akò k pral fèt pou yon tranzisyon, donk ou pa nan tranzisyon, ou plis bezwen adelante a, jisteman, e avèk Ariel Henry, eleksyon ap fèt pi rapid si n pa pran tranzisyon an, se la ou ye ou menm? Ekoute Romanes, lè Jovenel Moïse te tonbe m te bay tèt mwen misyon sèlman pou m konbat Claude Joseph. Se pa vre? M te di sosyete sivil lan avèk klas politik lan ini yo, dote peyi an yon PM, dote peyi an sa n rele yon prezidan. Olye yo fè sa, m te sezi wè menm PM Ariel ke klas politik lan te di se Babekyou ki chwazi l pou l te ba Jovenel Moïse kòm li kòm premye minis. Sa te fè m sezi. Menm klas politik sa a, lè Jovenel Moïse mouri, se yo menm ankò ki di yo chwazi Ariel. Ok! Kounye a nou te di nou pitit Desalin, nou pa pral nan chwazi ni premye minis, ni prezidan. Jodi an, klas politik lan, olye yo te chita pou chwazi yon prezidan, yon premye minis, yo chita nan otèl yo, se kout chèz, se kalòt. Sèl bagay ke nou menm nou kondane pitit Desalin, nan venteyinyèm syèk lan, nou mande moun politik yo modènize politik lan, lè n gen konfli politik, enterè politik, se pa kout chèz, se pa kalòt, se pa youn ap pouse lòt, sa fè nou lèd devan lemond antyè. nou pitit Desalin, nou pa t ap janm twouve nou nan ka sa yo. Nou pa t ap janm twouve nou nan reyinyon sa yo. Nou pa t ap janm twouve nou nan sitiyasyon sa yo. Paske nou se modèl pou Ayiti, modèl pou jenès la, modèl pou dyaspora, modèl pou militan politik yo, pou sosyete sivil la. Nou pa pral antre nan bagay, nan bagay youn manje lòt sa yo. Men nou di, klas politik lan, yo echwe pa rapò divizyon yo genyen. Kisa nou vle ofri peyi a la, klas politik la, sosyete sivil la? Romanes tande byen, m wè l, peyi an wè l, ou wè l tou Romanes, tande byen sa w sot di la wi. Ou di gen 3 akò, akò sosyete sivil, akò Ariel, akò palman. Nou pa wont? Nou pa wont lidè politik yo? Pandan n ap goumen pou moso gato, akò sou akò, epi pèp la ap plonje, ensekirite, grangou, mizè, yo pa konn kisa pou yo fè. Letènèl, tande byen peyi an, moun sa yo, se yo menm kòm òm politik, se yo menm kòm fanm politik, se yo menm ki gwo entelektyèl peyi an, se yo ki nan klas ekonomik lan, yo ta dwe chita pou dote peyi yon altènativ, yo pa fè l Romanes. Kisa yo fè? Yo kontante yo rale dra bò kote pa yo. Nou pitit Desalin, pa rapò konfyans lemonn fè nou, pa rapò konfyans ke sosyete sivil, lè m ap pale de sosyete sivil, yo konnen wi, klas mwayèn fè nou, jèn yo fè nou, dyaspora fè nou, peyizan fè nou, timoun fè nou, nou pa pral foure tèt nou nan jan de bagay sa yo. Paske si nou fè sa, lemonn ap wont. Nan sans sa a, nou di moun sa yo, si Ariel ka ranpli tout kondisyon nou bay yo, rapid rapid, se pou l mete tout bagay sa yo an plas pou yo òganize eleksyon. Nan konbyen tan òganize eleksyon, Senatè Jean Charles Moïse? Sa depan de yo. Pa ka gen eleksyon anndan peyi an si ou pa abòde pwoblèm Gran Sid peyi an. M vle pale de Grandans, m vle pale de sa n rele depatman Sid peyi an, depatman Nip peyi an, gen ti kòs, gon ti kras ki te frape Jakmèl, Sidès peyi an, eskize m. Jodi an, otomatikman, yo delege otorite, yo bay pouvwa pou yon gwoup moun rezoud pwoblèm Gran Sid peyi an, yo bay pouvwa pou gon gwoup moun ki travay sou CEP an, yo bay pouvwa pou gon gwoup moun ki travay sou sekirite. E yo bay pouvwa pou nou chache lapè, stabilite. Epi, m pa di èske se 5 mwa, 10 mwa, men m pa konnen. Men, lè m ap tande tranzisyon ki pral fèt 3 zan, 2 zan, mezanmi, ki moun ki pral ka ret anndan peyi a? Kòm moun k ap. M raple m senatè Jean Charles Moïse te konn pwone yon tranzisyon anviwon 2 zan. Poukisa l chanje la a? Ekoute byen Romanes, lè m t ap pale, apre kèlke mwa oubyen ennan dezan nan mitan manda Jovenel Moïse lan, nou te di nou dwe ale nan kou kasasyon pou nou chwazi yon prezidan ki pou fè rès manda Jovenel Moïse lan, dezan, twazan, e pou l mete tout kondisyon an plas pou yo te kapab òganize eleksyon. Avan tou, Romanes, nou konnen Moïse Jean Charles se yon legalis, Se lalwa ki di l, se lalwa ki di men kòman pou l fèt, se pa mwen ki di l. Lalwa di, si prezidan rive nan dezan manda l yo, li mouri, li fè aksidan, li gen nenpòt ki pwoblèm, li twouble, ebyen se premye minis li an ki pou pran responsablite a nan 90 jou pou yo òganize eleksyon. Men l te di tou, si l pase dezan, li rive nan fen manda l, se ta va palman an. Jodi a ou pa ka jwenn ni youn ni lòt. Pa gen yon palman, palman an disfonksyonèl. Jodi a, nou te opte pou kou kasasyon, yo demantle kou kasasyon. Poukisa? Sou baz gen moun nan kou kasasyon, se yo pran pòz se moun pa Moïse Jean Charles, si moun sa prezidan, se li ki pral fè eleksyon pou Moïse. Yo demantle l. Apre sa, nou twouve nou nan kafou, ou pa jwenn sa n rele yon sitiyasyon ki nòmal, ou gen yon sitiyasyon anòmal. Nou oblije, nan debi emisyon Romanes, nou te di w nou prale sou pa de tatònman. Jodi a nou pa genyen yon kad legal, nou pa gen nou pa gen anyen kòm referans, nou gen yon sitiyasyon ki mande anpil sajès avèk pridans. Se nan sans sa ki fè m di ou, nou mande pou yo mete tout kondisyon sa yo an plas e pou n al avanse pou pi douvan. Kisa nou bezwen? Nou bezwen mete tout bagay sa m sot di la yo an plas pou nou òganize eleksyon nan peyi an. M pa di se 6 mwa, m pa di se 4 mwa, men nou bay kondisyon yo. Lè tout kondisyon sa yo reyini, e nou pral òganize eleksyon rapid rapid anndan peyi a. Trè byen. Mentnan kounye a m pral gade avèk ou Senatè Jean Charles Moïse, èske non Pitit Desalin pa t nan lis pati ou estrikti ki te dwe siyen akò Montana a? Mezanmi Romanès! Romanès! Pou volim moun ki fè nou konfyans anndan peyi a, lemonn antye konte sou nou, peyi a konte sou nou, pou Moïse Jean Charles oze al desevwa kantite moun ki fè nou konfyans anndan peyi a. Si m t al chita nan youn nan akò sa yo, yo ta ri nou. Yo ta ri nou. Nou se altènativ peyi an. Nou se espwa peyi an. Se espwa peyizan. Se espwa jenès lan. Se espwa dyaspora. Se espwa klas mwayèn. Menm boujwa ki peye taks, ki vle chanjman ann Ayiti, se espwa yo. M pa ta kwè nou te ka antre nan lojik sa a. Fò m di moun k ap tande m yo, otorite yo, m ap repete sa jodi a, se pa sèlman pèp ayisyen k ap tann eleksyon sa a. Fò yo tande byen wi, gen anpil peyi ki bezwen gen koperasyon avèk Ayiti, ki ouvè bra yo, k ap priye pou eleksyon sa fèt, pou yo kapab devlope koperasyon avèk nou. Se pa yon koperasyon kont yon peyi non, se yon koperasyon pou Ayisyen e pou Ayiti. Vwala poukwa m panse Romanès, li enpòtan pou n te di tout moun, nou pa pral nan youn nan akò sa yo. Èske yo pa kontakte w tou? Pandan ke w pa siyen youn ladan yo, yo pa t kontakte w? Lambert pa t kontakte w? Montana e Ariel, yo pa kontakte w tou? Romanès, Wi. Si m ta di pou akò ap siyen nan peyi a pou yo pa kontakte nou, m t ap ba w manti monchè. Men, Romanès, gon bagay m pral di. Pèp ayisyen, depi nou wè pitit Desalin pa nan akò, konnen youn nan akò sa yo pa bon. Tande byen wi peyi a. Paske, Romanès, ou mande m koze fò m pale avè w. Depi lè fout antre ann Ayiti a, te gon premye minis ki monte, se moun opozisyon ki te chwazi l. M pa ka konprann jodi an, menm moun opozisyon sa yo, Kounye a yo di w non, ann al yon lòt kote, ann al fè yon lòt akò. Nou la, nou pa ladan l. Depi lè fout te antre a, li mete lidè politik yo chita, li mete fanm tankou gason chita devan l. Adje Bondye! Sof pitit Desalin Romanèz, peyi a dwe konnen sa, ke yo te envite, ki di yo pa prezan nou pitit Desalin. Ou wè sa bèl? Lè w ap fè politik ou gen tout endepandans ou, ou pa depan de blan, ou pa depan de laboujwazi, nou depan sèlman de moun ki gen soulye chire nan peyi an, de moun ki gen kòl ki konsyan Ayiti se pou yo, nou depan de dyaspora a, nou depan de jenès lan, nou otonòm. Sa vle di moun pa ka trennen nou al chita ni nan anbasad. Ni anndan otèl yo. Men poukisa jodi an, depi lè fout fin pale an, tout ajan yo, tout moun fou ak yon koze akò. Nou, pitit Desalin yo, nou gen karaktè nou, nou gen diyite nou. Sa bèl, sa bèl lè w fè politik, ou pa depan de lòt peyi. Ou pa depan de okenn kouch. Menm peyi m gen relasyon avè yo, ke m ap sansibilize nan moman sa a pou yo degaje solidarite yo avèk Ayiti, m pa depan de yo. M pral gade. Nou otonòm. E yo menm tou, yo p ap mande w fè sa w pa gen dwa fè. M pral gade yon lòt ang avèk ou nan kesyon an, senatè, piske jan w ap pale la a, ou vle montre m ke Ariel, si l ta ale nan yon lòt kan k pa kan akò a, li petèt te ka bay rezilta ou t ap plis nan sans ou. Men, la ankò, m ap mande m si n p ap preche dans le désert, piske depi wikenn nan Ariel ap rele moun, li fè kòl konferans, li rankontre Lambert avèk d'autres leaders politiques, e yè swa menm gon rankont ki fèt nan rezidans prive l, senatè Youri Latortue te la, Edmond Beauzile te la, Sorel Jacinthe te la, e Hannibal Coffi te reprezante Joseph Lambert, depite a Odon Bien-Aimé te la. Jisteman, y ap gade kòman yo ka fonn akò Ariel la avèk akò antant lan. De toute façon, il y aura un accord. Èske kounye a se pa dans le désert n ap preche oubyen sa n ap panse w ap di la yo, yo p ap janm rive fèt? Ariel, tande byen premye minis lan, tande byen peyi an. Jodi a, nan koze akò sa a, nou pran 2 mwa. E Nou pral pran plis toujou wi. E Romanes konnen peyi an. Tout akò politik sa yo, yo toujou kraze nan mitan wout. Poukisa yo pa fèt sou yon baz bòn gouvènans? Yo pa fèt sou yon baz ann al òganize eleksyon? Yo pa fèt sou yon baz ann tande rèl pèp la? Yo pa fèt sou yon baz ann pote solisyon nan gran sid peyi an? Yo pa fèt sou yon baz ann envite dyaspora vin envesti nan peyi an? Yo pa fèt sou yon baz kisa nou pral fè pou peyizan Latibonit? Yo pa fèt sou yon baz kisa nou pral fè pou sekirite? Men yo fèt sou yon baz ann pataje gato. Gato anwo, gato anba, se mòd akò bleng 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 sa yo, se menm akò doub pen doub sa yo, ki yo menm pa pral pote okenn solisyon, men yo pral favorize de twa moun fè richès yo nan Leta. Jodi a Romanes, nonb de tan ki pèdi la yo, si Ariel li te chita sou pwoblèm ensekirite an, li te chita sou pwoblèm gran sid peyi an, li te konsantre fòs li pou mete an plas refòm a TCEP an, li te mete fòs li pou konbat koripsyon, li te mete fòs li pou anplwaye leta ki pa janm touche yo, li te mete fòs li sou moun ki nan diplomasi a ki pa janm touche. Ebyen, moun ki nan kolektivite yo tou ki poko touche, si se la nou t ale, ou ta kòmanse wè yon ti espwa ap vini. M vle rasire PM nan, toutan l rete nan koze akò, se kriz politik ki pral genyen. Romanes, on ti lojik Romanes, ou gran timoun, ou fè dan, ou travèse lari, ou travèse lari pou kò w, san machin pa frape w. Tande byen peyi a, tande byen dyaspora a. Menm si PM nan ta jwenn yon akò avèk gwoup ki pwòch li, tande byen wi, menm si l ta jwenn yon akò avèk lidè politik ki pote tèt yo, Romanes,